Antouka, medam, mesye, nou sot pale avèk Reynaldo Martino, kounye a nou pran Roberto Martino nan FIU aswè a. Nou sou 24èm edisyon Madan Gougous. E bon, ban m di Toto, Toto kòman nou ye? Rèd, rèd frè m, rèd, rèd mèt la. Nou anfòm, menm si gen ti fatig paske nou te Kansas City yè swa, n antre maten an san dòmi. Konprann, nou fè ti lè a la pou n te ka vin la, pou n bay moun yo enèji sa w wè nou degaje a la. E anfòm, gras a Dye, paske lè m wè moun yo fin amize jan yo amize yo a, sa sèlman li rekonpanse tout fatig ki te ka gen. M wè fè yon bèl fèt yè swa. A wè, yè swa n fè yon bèl fèt nan Kansas City. Jedi n te fè yon bèl fèt nan Blue Martini tou, nan La Solas la. Yè swa Kansas City, aswè a la, konprann? So, n ap degaje nou menm. Bon, Toto, m gade motivasyon ou aswè a la avèk piblik la. Ki kote l sòti? M pale ak Reynaldo, m te poze Reynaldo kesyon sa a, m oblije poze w li tou. Kote motivasyon sa a sòti? Paske m wè w pran piblik la, se kenbe w kenbe l. Monchè, m ka di w ke se nan mwen l ye, man. Sa vle di ke, m pral di w, gen de bagay moun pa konnen. Lè m ap grandi ann Ayiti, m grandi sou pye Ti Kit ki te chantè Scorpio alepòk. Se misye ki montre m yon seri de, m viv repetisyon Scorpio, djaz papa m nan alepòk, ki te djaz kanaval, djaz pèp la, eksetera. So, mwen aprann yon pakèt bagay de li. Apati de sa tou, mwen menm mwen genyen l nan mwen. Se yon bagay m toujou renmen. Konprann, frontman, kominike a piblik, bay ti blag, fè moun yo bliye pwoblèm yo. Se yon bagay ke m gen nan, you know, anndan m. E lè m monte sou yon podyòm, m ap gade kantite moun sa yo ki devan m nan, se kòmsi m ta di w, man, m santi m anvi antre anndan chak grenn moun, m souke l. Se konsa m ye, man. Se yon bagay ki anndan m, m gen yon karaktè sòlda, yon karaktè, konprann, son, kòman m ta di w la, man, gèt, man. Se konsa m just ye, man. Li p ap janm lòt jan. M pa ka monte epi m just vin jwe nenpòt jan oubyen m poze epi m al lakay mwen. M p ap dòmi byen aswè a si m pa santi m tranble moun yo jan m tranble yo a. Sou konbyen edisyon w ye nan Madan Gougous? Ah, si gen 24, m nan, m sou 24. A di, ou nan tout edisyon yo? Nan tout nèt, nan tout nèt. Bon, aprè repètwa T-Vice e plis de 200 mizik, si m ap gade repètwa T-Vice. Imajine w, aswè a nou pa konn ki mizik pou n jwe. Reynaldo depi anvan m ap monte la, li di m ki mizik nou pral jwe, m di kèt man. E kòm m wè ke Gabèl te yon ti jan pi melo, Gabèl pa t vrèman jwe avèk anpil hat, m di bon, kòm Gabèl t ap jwe melo, nou menm ann bay moun yon repètwa chofe. So se lè sa misye di m ok, ann fè tèl mizik, ann fè tèl mizik, de mizik ki gen animasyon, ki gen anbyans, ann fè yo tou lè twa youn dèyè lòt, la fin met anbyans la epi nou fè moun yo amize yo. Epi vwala, se konsa nou chwazi yo, men monchè, se pa yon bagay ki fasil lè w gen 200 mizik ou pral jwe yon festival epi w ap chwazi 3 mizik, 4 mizik pou chwazi ki mizik ou pral bay moun yo, ou konprann? So, e men m panse ke n te byen chwazi paske m wè moun yo te kontan, yo t ap amize yo. Wi. Ok, Roberto Martino, m ap felisite w pou karyè w nan mizik ayisyèn nan, pou sa w fè avèk T-Vice, tout kote w pase. Kesyon m gen pou Roberto, le pli souvan anpil moun toujou ap kritike T-Vice pou kesyon elikoptè a. Èske elikoptè a li menm se yon fason pou nou rale l a nenpòt kèl moman li ye? Se yon bagay ki p ap janm pase mòd elikoptè a. Bon, ou konn sa k bèl la? Moun k ap kritike l yo, se yo k t ap rele anmwe plis la. Bon, bon, ou pral di m, m pral gen yon zam konsa nan men m, m pral nan batay pou m pa rale l? Menm. A ben bon, ou pral ri m. Bon, bon, m toutafè dakò avè w. Non, men moun sa yo, wè, le pli souvan moun k ap pale sou entènèt, k ap kritike, se yo menm ankò. E tankou m ta di w y ap kritike yon moun, tankou mwen menm, gen yon seri de nèg ki konn di yo pa renmen m, yo vin anba post mwen, yo joure m. Yo pa konn pou sa yo pa renmen m nan non, men yo pa renmen m. Lè yo wè m, yo di, atis la, pou sa w bloke m? M di w, mwen k bloke w, m p ap bloke moun pou anyen, paske mwen menm, si w bloke m, se ke w te fè m yon bagay. Ah, m te joure w wi atis la, men renmen m renmen w. Bon, si w renmen m. Poukisa w oblije joure? Poukisa pou vin sou, anba paj pou vin joure m? Lanmou kòmanse pa la haine. Menm jan, moun sa w wè k ap pale a, se paske m pa konnen, yo pa gen anyen pou yo di, oubyen yo wè elikoptè a fè twòp bagay, yo ta renmen entimide nou pou n pa jwe l ankò. Men toutotan m vivan, m ap jwe l wi. W ap jwe l. Sa se pou ou l ye, se pou ou l ye. Se pou mwen l ye, toutotan w wè l fè sa l fè a, depi m fè l, li pa mache, le landemen nou kanpe l, nou p ap jwe l ankò. Ou fini, ou fini pale. Men depi m fè sa l fè a la, l ap tranble la konsa, monchè, enben m ta fou pou m pa ta jwe l monchè. Bon, ou t ap ri pito. Ok, Roberto, gon kesyon Zenith k ap pale semèn sa a. Tout djaz son kesyon de Zenith, èske w fè Zenith deja? Men nou konnen T-Vice fè yon pakèt gran sal. Bon, fon swivi pou Roberto. E m raple m, e lè bagay Zenith la fè tole, fè tole, fè tole, epi m monte sou paj T-Vice lan, m wè ekip T-Vice lan di, men ki kote yo fè deja. Yo pral tout kote yo fè deja, se sa k pral sisite pale anpil la. Pou m kontinye, bon, ou fè, eskize m. Ok, ou mèt pale, Roberto. Non, pou m korije sa w sot di a, se t on koensidans, wi. Se vre? Se paske, non, se paske nou gen yon Olympia ke nou pral fè an oktòb. Ok, ok. E nou mete ke nou fè Zénith, nou fè Bercy, kisa nou pral fè? Paske se sèl Olympia nou poko fè. Ok. Alò, pou m di moun yo ke nou pral anonse yo ke nou pral mennen yo Olympia an oktòb. Epi, kòm semèn nan, te gen anpil pale anpil sou Zénith. Epi moun yo pran l, yo fè yon tole pou fè konprann kòmsi m ta di w nou t ap, konprann, gonfle ponyèt nou, bò isi, bò lòt bò. Byen ke, byen ke, Ok, ok, Roberto. Byen ke nou fè tout bagay sa yo deja vre. Ok, nou konnen T-Vice fè tout sa yo jan w sot di a. Aprè Olympia, èske pa gen lòt grand sal ankò T-Vice anvizaje fè? Monchè, si n ap pale pou Lafrans, e imajine w Bercy pran 23 mil moun. Gwo Zenith la, paske ou gen dwa al Zenith ou fè ti Zenith la. Ah, gwo, gwo, ti, sorry Roberto, gwo, gwo. Maestro, maestro di w, Roberto di w gwo koze la, redi l ankò pou mwen maestro. Non, gen 2 Zenith, gen yon Zenith 4500, gen yon Zenith 7000. Kiyès nan yo T-Vice fè deja? Tou lè 3 fwa T-Vice fè 7000 la. Ok. Tou lè 3 fwa. 7000. Kounye an, yo pral vin di w, èske se paske n te fè l pou kò nou oubyen a lòt moun? M pral vin klarifye l pou ou. Premye Zenith la, n te fè l avèk Tabou Combo e Carimi. Dezyèm nan, nou te fè l avèk Design e System Band. Twazyèm nan, n te fè l e n te gen Original H ki te ouvri pou nou. Men fò m di w Original H se yon djaz lokal. Se tankou m ta di w Marc Anthony k ap vin jwe nan American Airlines Arena, anvan Marc Anthony monte, ou konn se Marc Anthony ou pral wè, yo mete, dizon nenpòt ti, nenpòt gwoup ki pou kòmanse, epi apre sa ou tande yo bese rido, yo limen limyè, been, epi nèg la parèt li di w, voici le moment que vous a, bon, bò isi, bò laba, epi, bloup, epi, ba, nou monte nou fè yon show 3 zèdtan, bagay move. So, si se konsa yo vle pran l pou yo di ke bon, nou pa t fè l pou kò nou an, bon, m pa konnen non, men petèt nou pa t fè l vre. Men, mwen menm, sa ki enpòtan pou mwen, patizan, sa ki enpòtan pou mwen an, gen fè Zenith, men gen jan w fè l la tou. Roberto di w gwo koze la. Se ke jan T-Vice konn pase a Bercy, au Zénith de Paris. Papa, moun anlè pa janm desann. Moun yo pa janm desann non. Nou, mesye, si n ap pale, n ap pale byen. Wi, wi. La m pa atake pèsòn. M pa vle pou moun konprann ke m anfas pèsòn. Ou jis nan reyalite. Non, paske mwen menm mwen tande anpil kòmantè, m ap pale pou kòmantè yo. Pou moun k ap fè kòmantè yo, m ap pale pou yo. Paske m pa pale tou, paske mwen menm, depi yon djaz pase l fè yon gwo bagay an Ewòp, se pou mizik ayisyèn nan l bon. So mwen m p ap vin bese djaz. M p ap vin, okontrè, m aplodi tout moun ki fèk fin fè sa yo fè yo. Li mande anpil kouraj, anpil lajan, anpil enèji pou fè yon Zenith, pou fè yon Bercy. So, m p ap, men, mwen menm si n ap pale, mwen menm lè m pase nan sal sa yo, patizan, mwen menm se tranble, se tankou sa atè a menm ki leve wi lè n pase nan zòn sa yo. Nou gen mizik pou sa, nou gen repètwa pou sa. Nou gen djaz pou sa. So, mwen menm m vle pou moun yo konprann tou menn. Se pa, nou pa pale, nou pa fè djòlè, men pa vin anmède nou. Paske depi w anmède m, m ap pale. Depi w anmède m, ou chèche m. Men pa, tout moun gen mikwo, tout moun gen bouch. M ka pale. M ka pale tou, m ka mete, e m pa pale a sèlman non. M gen vizyèl la, mwen gen bagay m ka prezante nou pou nou wè tout sa m ap di yo. Klè, klè. Men, konprann, si n al sou paj T-Vice yo, de tanzantan m mete yon ti throwback Thursday, fè moun yo sonje men kisa n te fè bò isi bò lòt bò. An atandan, n ap avanse. Roberto avan ke mwen kite w ale, si w gon mesaj pou tout moun Okap k ap gade ou la ki renmen T-Vice, kisa l ta ye paske m konnen T-Vice depi aprè nou soti dènye albòm nan nou pa janm gen chans pou n al jwe Ayiti, m ka di Okap Ayisyen, e Okap Ayisyen ki renmen T-Vice anpil, kisa w ap di a moun sa yo k ap gade nou sou Rolly TV epi Macdo Life? Mwen renmen anpil moun Okap, zòn sa son kote m renmen anpil, son kote mwen, you know, m renmen al jwe, moun yo toujou banm anpil love, anpil respè, se domaj ke sa gen kèk tan ke m pa ka tounen lakay mwen, m pa ka tounen nan zòn sa, m al benyen nan plaj, m al trip sou boulva, ou konprann, m al manje nan nenpòt ti restoran, ou konprann, m al rilaks kò m, m al avèk zanmi m, fanatik mwen, e se domaj ke gen kèk tan, menm lè ke zòn sa plizoumwen ap fonksyone, ou konprann, men se Ayiti an jeneral, ou konprann, ki pwoblèm nan, e menm m salye moun Okap, m di yo mèsi pou sipò yo, m espere ke petèt pou vakans lan, n a ka jwenn yon pwogram T-Vice nan zòn nò peyi a, epi lè sa a, n a rewè ankò, n a rekonekte ankò. Mèsi bokou.